Bonjou, bonswa tout fanatik Balad Spòtiv yo. Se toujou yon plezi pou nou te lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Donk nou ankouraje w abòne avèk chanèl lan, aktive klòch lan pou w ka toujou rete konekte avèk nou a chak fwa ke nou lage yon videyo. Donk nou konnen preliz seleksyon feminin lan ki soti jounen jodi a kote coach Gonçalves fè soti yon lis de 30 konbyen jwez pou dènye match, pwochen match Ayiti nan kad Lig dè Nasyon ki ap tou sèvi kòm pasaj pou kalifikasyon premyè edisyon Gold Cup bò kote medam yo ki gen pou fèt nan lane 2024 si Dye ve. Donk, nan preliz sa gen yon pakèt nouvèl tèt kòm pa egzanp Destiny Toussaint ki se yon atakant k ap jwe an Angletè epi Anissa Ibrahim ki se yon jwez, se yon kanadyèn ki fèt de paran ayisyen ki kanmenm afwonte Ayiti a plizyè repriz nan nivo U17. Donk nou pral pale w de 2 nouvèl tèt sa yo. Donk nou ankouraje w e pandan n ap pale a la abòne avèk chanèl lan e konsa chak lè nou lage yon videyo, lè n ap fè ti bat bouch, w ap toujou patisipe pou balade ansanm avèk nou. Donk n ap kòmanse avèk Anissa Ibrahim. Anissa Ibrahim fèt yon 8 fevriye 1999 nan peyi Kanada. Manman l rele Shaza Ibrahim e papa l rele Dave César. Li gen yon ti frè ki rele Ismaël e yon sè ki rele Maylie. Donk, jèn jwez sa ki gen entansyon espesyalize l nan kriminoloji. Donk, nivo li kòmanse jwe foutbòl nan li kòmanse nan lise a 14 an, kote ke li te patisipe nan yon pwogram jenès kanadyen ki te fèt nan lane 2013 avèk antrenè Bev Priestman, e li te ranpòte yon meday dajan avèk Kanada nan nivo chanpyona U17 Concacaf e li reprezante Kanada nan plizyè nivo kòm pa egzanp U17, U20 e li menm chanpyon, li menm pran meday dò avèk Kanada nan tout nivo sa yo e kòm klèb li te jwe pou klèb Varennes pou nan ane 2017 e li te jwe nan Rive di Sid nan ane 2019. Aktyèlman la, jwez lan ki ap jwe an Almay nan yon klèb ki rele FC Turbine Potsdam, aktyèlman la, klèb la ki an premyè pozisyon nan klasman chanpyona D1 almand lan e grenadyè sa oubyen nouvèl grenadyè sa deja dispite 2 match. Donk, mwen menm se pa yon jwez ke mwen te konnen oparavan e depi lè non l soti nan lis lan, mwen fè yon zoom sou YouTube kote ke m kapab remake se yon jwez ki li polivalan, ou kapab itilize l kòm yon atakan, ou kapab itilize l kòm milye tèren, kòm pa egzanp, ou itilize l an 10, an 6 baton. E m kapab remake se yon jwez ki trè teknik, li rapid epi li fizik anpil paske li gen yon sans, li gen yon sans de jeu paske gen de pas pike m wè l ap bay pa rapò avèk highlight m wè sou YouTube. M panse se yon jwez ki ap, ki pral vrèman ede nou si toutfwa, paske dèfwa yo konn nan preliz epi administrativman yo poko pare, kòm pa egzanp paspò ayisyen yo poko pare a tan pou yo rejwenn seleksyon an. M sèlman espere pou tout papye gentan oke paske se yon jwez ki ap vrèman vrèman itil nou lè nou konnen e pa rapò avèk tout sa l fè nan seleksyon jèn kanadyèn yo, se kanmenm yon jwez, bon, m etone kòman fè Kanada pa kontinye avè l, bon petèt Kanada chaje paske li nan ekip almand la se vre men li pa fè pati de jwez ki souvan titilè yo pou chak lè ekip la ap jwe. Donk se yon jwez ki bankèt pafwa. Li gentan pa menm nan lis men kanmenm pou sezon an li gentan jwe 2 match. Dezyèm jwez lan li rele Destiny Toussaint ki fèt yon 5 desanm 1988 nan peyi Angletè, de paran ayisyen e li menm se milye tèren e pafwa itilize l kòm atakan. Donk sa, bagay sa yo nou renmen yo anpil lè nou chaje jwè ki trè polivalan anndan seleksyon sa, lè n konnen deja te gen Ketna, gen Tabitha, gen Nelia Mondesir, kòm Elsina. Jwè sa yo, ou la ki se de jwè ke ou kapab itilize yo a nenpòt pòs nan baton chokola. Donk, Destiny Toussaint, Destiny Toussaint, padon, li menm ki se yon atakan, li gen 34 an, li pase anpil klèb kòm pa egzanp Leicester, Coventry, Aston Villa, Birmingham City, Coventry City, aktyèlman la l ap jwe nan Wolverhampton e nan peyi Angletè nan twazyèm divizyon. Donk, divizyon an ti jan ba anpil men pa rapò avèk videyo m wè sou jwez lan, m kapab di se yon jwez ki rapid. Se yon jwez ki rapid, m pa vrèman wè kote l make anpil gòl, men se bon, petèt nan klèb li yo itilize l kòm yon bon milye tèren oubyen kòm yon 10 pou ede atakan devan yo. Men m kapab di rapidite, lè w gen yon jwez ki rapid epi ki teknik anndan gwoup lan, sa ap pèmèt ekip sa ale de lavan. Lè n konnen deja nou gen anpil moun ki kapab fè gòl deja kòm Batcheba, William Mondésir. Donk, si se yon posiblite nou gen pou nou kloure 2 medam sa yo devan, epi nou gen nouvèl jwez sa yo k ap anndan tèren avèk Corventina, k ap fè, k ap chèche balon pou pote ba atakan, m panse se ap ankò mye. Donk, se 2 jwez sa yo ki frèchman soti nan prelist seleksyonè a. Donk, rete pou nou konnen èske y ap fè pati de lis 23 epi nou menm ki obsèvatè, nou menm ki fanatik, nou enpasyan pou nou wè yo ki ap jwe epi ki ap fè entèvyou, k ap pale de orijin yo, konsa nou kapab gen plis detay sou yo. Donk, se toujou yon plezi pou nou pote jan de videyo sa yo pou ou. Nou ankouraje w toujou konekte avèk paj la chak fwa n lage yon videyo. Mèsi.